Gang ki gen nan peyi an, se pa yon nivo gang ki ko ap kraze. Gang sa poko ka kraze. M pap pale de Izo, de Ti Lapli, Jeff Kanaran, de bagay bandi n ap tande yo la. M pap pale de nèg sa yo. M pa wè nèg sa yo mwen, m pap pale de yo menm. Nèg sa yo se dènye mayon yo ye nan chèn nan. M pap menm pale de nèg sa yo. Nèg sa yo pa anyen. Se ti egzekitan k ap touye moun, k ap fè kidnapin nan lari a yo ye. Men se pa, e nèg sa yo pa on mèd. Dayè menm si nou touye tout sa yo, on gwoup lòt deja prè pou vin ranplase yo. Paske se sistèm nan kreye yo. Se nèg lan leta, nèg lan sektè prive, polisye vakabon, pitit prezidan vakabon ki ap ba yo tete. Sa vle di donk, nèg sa yo pa la ankò. Kounye a la, chaje, gen, chaje, gen plis ke 3, 400 mil ki prè pou vin ranplase yo. Kounye a se anwo a pou n ale. Afè n ap di se 11 fanmi, wè bagay 11 fanmi an yon blòf yo ye, gen 34 fanmi. E bon bèt ou m ap ba nou la. Gen 34 fanmi k ap vann zam ann Ayiti. Ke Leta ayisyen konnen, gouvènman Jovenel konnen, gouvènman k la a konnen. Donk se la w ap bay manti. Li pa 11 fanmi, li 34.